Depite eli nan vil Pòtoprens pandan. La Repiblik. Donk. Ale. Ok, donk la ale, 1, 2, 3, kisa inisyativ lan ye? Efektivman, Ret envite nou maten an la nan aktivite sa nan Centre Mobil e di nou ki apresyasyon e kisa nou menm nou fè nan mouvman sila. Bon, deja nou panse se yon plezi pou nou resevwa laprès la e nou pran le plezi osi pou salye laprès pale, ekrit, televize osi laprès an liy ki malgre lè sitiyasyon difisil, men nou estime k ap fè yon travay ki kolosal pou sosyete a. Jodi a nou se 25 avril, nou nan ren. Le ren qui est une organisation de la société civile organisée ki estime fas a vyolans, fas a sitiyasyon difisil ke popilasyon ap konnen, nou panse ke se yon obligasyon moral ke li ye pou nou, pou nou pote ti moso laswenyay pou popilasyon sa ki e kontre li menm, kontre sa volonte, li oblije kite kote l rete. E nou kapab konnen tou, tout sant ospitalye ke n genyen yo, swa ke yo kraze, swa ke yo fèmen pòt yo, nan fason ke n konnen, men nou menm nou estime ke moun k ap viv nan kan yo, fas a sitiyasyon sanitè y ap konfwonte, nou estime fò ke nou kapab pote lamen fòt e pote ti moso laswenyay pou moun sa yo. E jodi a nou wè ke moun, se ke moun yo jwenn, ann di ke, ann di, kisa w panse moun yo jwenn de plis nan aktivite sa? Anfèt, moun yo vini, dabò yo jwenn medsen gratis, konsiltasyon fèt gratis ti cheri, nou gen konsiltasyon an dèmatoloji, nou gen konsiltasyon an jinekoloji, sa vle di ke nou wè fanm ansent, fanm ki gen pwoblèm enfeksyon, nou wè gen konsiltasyon tou an pedyatri, timoun yo ki gen dyare, sa ki gen vomisman, paske y ap viv nan kondisyon ke nou konnen yo. Nou gen konsiltasyon an medsin jeneral, konsiltasyon an medsin entèn egalman, kote ke yo vini e yo jwenn medsen e aprè lè konsiltasyon e cerise sur le gâteau, yo jwenn medikaman gratis. E tout moun ki vin la a, y ap jwenn medikaman gratis ti cheri san yo p ap peye yon goud. Atant nou, se ke lekip òganizatris nou te toujou vle wè si n te kapab touche 300 moun, men sa n ap gade, nou menm tou n ka fè konsta sou lakou a nou odela de 500 moun, e Dieu merci avèk la participation de plusieurs agences, n ap kapab rive e satisfè tout moun ki vini nan klinik mobil. Inisyativ sa a, èske l ap kontinye oubyen se yon inisyativ ki fèt, ann di k ap fèt 1 jou, 2 jou, oubyen èske n ap kenbe? Certainement, et moi-même pour être médecin et pour être le responsable médical, et nou enskri nou dans la permanence, même quand nous n'avons pas les moyens, men nou estime ke n ap fè mye ke n kapab pou ke n toujou kenbe sa, pour que cela devienne une réalité, surtout, je dirais, une tradition au sein de cette organisation. Sa w gen dènye mesaj w ap voye bay popilasyon an, efektivman, ki yo menm, m kapab di, e konstate ke majorite lopital yo kòmanse fèmen, e majorite klinik yo kòmanse fèmen pòt yo. Nou menm nan ren, èske nou la efektivman pou nou sipòte popilasyon an? Bon, le message c'est quoi? C'est que jodi a n ap konnen yon moman ki trè difisil, peyi a ap konnen yon moman ki difisil, men ce qui est important de savoir, nous avons organisé cette journée de solidarité, c'est faire comprendre à la population que Jusque-là, il y a encore des hommes et des femmes qui croient que tout espoir n'est pas perdu. Et ces hommes et ces femmes qui croient que tout espoir n'est pas perdu, jodi a la yo enskri yo non pas dans un simple discours, mais surtout dans l'action pour que le discours que nous prononçons chaque jour, pour que ce discours devienne une réalité. E n ap di yo tou, nou konnen sitiyasyon an difisil, men nou kwè ke se au milieu, et je dirais des ténèbres les plus féroces, ke limyè sètènman ap gen pou pran nesans. E mwen menm, m pa konnen se paske m kwè l konsa. Il est vrai que nous sommes en train de traverser, de connaître un vendredi saint qui est vraiment douloureux, vraiment dur. Men m vle popilasyon an konnen, après le vendredi saint, il viendra certainement le dimanche Pâques. J'y crois dur comme fer, e nou menm nan ren nou kwè nan sa yo, se sa k fè nou kontinye travay dans cette idée, nan pèspektiv sa pou ke non pa nou pwononson chak jou des discours, men sitou nou lye diskou yo a aksyon ke n ap poze. Alò, doktè, nou konnen gen anpil moun ki pa kapab vini nan mouvman sa jodi an la. Èske nou pa gen yon lòt inisyativ ke nou kapab pran, nou kapab rejwenn moun ki nan kan yo, e nou konnen gen plizyè kan ki nan kapital la, e kisa ke nou kapab fè, nou kapab rejwenn moun sa yo menm? Le Ren a un calendrier chargé, voyez. Men sa m toujou di, tout comme la Bible dit, le Ren ne fait pas de différence entre ceux qui implorent sa pitié. Cela veut dire que, il est vrai, nous n'allons pas pouvoir satisfaire tout le monde, mais nous pensons à tout le monde et nous allons faire de notre mieux pour que nou rive touche maximum de moun posib. Certainement, avec l'aide toujours des organisations de la société civile organisée, avec l'aide de l'État, pourquoi pas, parce qu'il faut le dire, il y a le ministre actuel de la Santé publique, à savoir le docteur Sinal Bertrand, qui nous a également aidés pour pouvoir réaliser cette journée. Malheureusement, il voulait être là en personne, il ne peut pas être là, mais il a fait de son mieux pour donner sa participation du mieux qu'il peut. Men èske nou te gen yon kalandriye jodi an la pou nou konnen konbyen moun ke n ap konsilte jodi an la? Jodi a, je viens de le dire tout à l'heure, nou te genyen anviwon pou nou te wè 300 moun, men la, fò nou au-delà de 500 moun, mais Dieu merci, il y a tellement de gens généreux dans ce pays qui nous ont aidés et nou panse n ap wè tout 500 moun sa e menm plis, e tout ap jwenn medikaman e konsiltasyon gratis ti cheri. Mèsi doktè. Dakò, mèsi doktè.